Ok. Ann al konn sa ap ye la non. Oh. Ah, ah, konnen m pa ka mache. Mache, pitit ban m di w. Kilè sa m gon ti zanmi m k ap di m konsa, gon ti avoka k fèk vin nan zòn nan. L ap pale m de misye, li di m misye se yon nèg ki gen, ki trè talantyè, misye konpetan anpil. M ta renmen rekonèt li wi baz. Bon, m pa konprann ou Diana. Kòman ou ta renmen rekonèt? Jan w pale a kòmsi yon moun ou gentan enterese a li menm. Bon, bon. Depi tande y ap pale w de nèg ki gen konpetan. Nèg sa yo pa jwenn yo atè non, pa, moun sa yo ra wi a twouve. Lè w jwenn yo a pitit ou pa konnen se pou tou pran ti grenn sa yo ou foure anba bra w. Ah, Diana, ou konnen m pa renmen sa lakay ou. W ap pale de yon moun e kòmsi w konnen moun nan te pral enterese a ou menm, epi ou menm ou gen, bon, imajine w ke w ap pale de moun sa konsa, e si moun nan pa menm sou ou menm. Gon bagay lakay ou tou m pa renmen wi, m pa renmen sa. Kòm ou pa menm konn yon moun, epi fò w pa twò sou gason, fò w pa twò montre gason an ou anlè, gason an tou. L ap gentan wè w twò cho sou li, l ap gentan wè w se yon alimèz, hein. Fò w pa twò konsa, hein. M pa renmen sa lakay ou. Ou menm tou ou konnen m renmen w menm lè w pa m p ap gate plan m. Depi w wè m gen yon plan pou ou, ou toujou la pou w vin detounen m sou chemen m. M gen pou m pa zanmi avè w ankò wi. Paske ou renmen gate plan m twòp. Sa pou di w pa sanse m pral tante. Sa m te gentan di w la Diane pou te gentan Ou gate san m. Yon avoka, ou konnen m pa tande avoka. Ou gate san m ma chérie. Kòman yon avoka, wi l se yon avoka se vre. Men ou pa menm konn si moun nan pral renmen w epi ou menm jan ou pale a kòmsi. Ou pral rive sou li? Wi oh oh. Èske ou pral rive sou li, ou p ap tann rive sou li? Ah, gen bagay sa ankò? Pou tann gason rive sou ou, ou wè depi ou renmen moun nan e pa di entèl ou konnen m renmen w, tousa epi fini, kòman m fè m pral soufri a nan moman pou li? Ah machè, m pa renmen sa lakay ou non. Gason tou pa twò renmen sa nan fi yo tou. Ah machè! Pou yo sik rive sou yo avan, ou tou konnen konsa. Ou se yon move egzanp, ou panse m p ap, oh men, ou madichon yo, gen pou fè m madichon sou mwen wi. John, kite m di w yon bagay. Poukisa w pa fè menm jan avè m? Ou wè mwen menm, pou m fè yon chwa la, si se pa Bondye ki pou voye yon moun pou mwen, m p ap fè chwa dèyè do Bondye. Poukisa w pa fè menm jan avè m? Se lontan w poko wè Bondye ba w nèg tann Bondye. Se pou Bondye w vin nèg mwen. Ah, m pa ba w blag. Nèg nan de blag mwen. M pa ba w blag. M pa ba w blag. Ou pa gen dwa pou ri, m pa ba w blag. Ou wè lè se Bondye ki ba w yon moun, gade, amitye a ap fè plis tan. Men depi se bagay ki fèt dèyè do Bondye, sa yo p ap dire non, sitou si se ou menm ki cho sou gason an. Ah, pitit, jere afè Bondye menm kite m jere avoka. Mademwazèl, je m'excuse, ok? Kòman nou ye? Trè byen wi, e ou menm? M byen, gras a Dye. Sa fè m anpil plezi, m kontan wè nou, dakò? Mwen kontan wè w tou. Alò, mwen eskize mwen paske mwen te rive frape w. Se pa fòt mwen, dakò? Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Alò, mwen se yon jèn avoka, mwen nan zòn nan. Sa fè m anpil plezi pou mwen wè nou, dakò? Ah bon? Felisitasyon. Ou se avoka John? Ah bon? Ou konnen avoka John, pa vre? Wi, m tande pale anpil de ou wi nan zòn nan, malgre ou fèk arive. Bon, mèsi, mèsi, mèsi kanmenm. Kanmenm, de tout fason, m felisite w pou travay la. Wi, mèsi. Wi. Ah bon, nou t ap pale de mwen? Ah wi, paske m tande an palan de jèn avoka ki gen anpil konpetans, ki talantyè, tout sa. Ah bon, bon. E ke tout glwa pou Bondye dabò, paske si mwen gen de jèn k ap pale de mwen, mari m poko menm rekonèt yo, tout glwa pou Bondye, ok? Alò, sa fè m anpil plezi, medam, mwen kontan wè nou, e ke yon lòt fwa ankò, mwen tèlman santi nou saj, m pa konnen, mademwazèl, si sa ap deranje w. Non se? Dani. Dani, ou menm se? Diana. Ok, Diana, Dani, Diana, Dani, Diana, ok, m ap sonje, ok? John, ok? Alò, Dani, m pa konn si sa ap deranje w, si m ta gen nimewo telefòn ou? Ah bon, nou fèk rankontre epi telefòn nan. Non, pa fatige w. Bon, se yon jou pou nou te rankontre, pa vre? Bon, sa ta di mwen m t ap rankontre avèk ou jodi a. Se yon jou pou nou rankontre. M panse se yon jou tou. Petèt nou kapab pataje ide nou, nou kapab pataje nimewo telefòn, tou sa, ok? Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, cheri. Mèsi davans. Ou pa pote plent. Ok, mèsi, mèsi pou nimewo a. Dani, sa fè m anpil plezi, ok? Ebyen, yon pwochèn fwa. Diana, ebyen, ok, m kontan. Ok. Yon pwochèn fwa, portez-vous bien. Dakò, mèsi. Dakò, ya. Diane, nou fèk ap pale de jenòm nan, gade nou rankontre avè l. Oh, oh. Sa w gen la, Diane? Mwen, sèl nimewo li pran kòmsi sèl ou menm ki te nan wout la. Oh, oh. Ah bon, ou pa di mwen jalouz pou sa? Kòman w fè pa jalou a? Bon, e mwen ki t ap pale de li, e pa nimewo m pou l te pran, e nimewo w la l pran. Oh, bon, kòman l te fè konnen w t ap pale de li? M pa konnen. Oh, sa ka rive, nimewo telefòn li pou li, epi li pran nimewo moun li vle. Lè l rele m, l ap mande m pou ou. Ah non, ou zafè w. Enben, wè sa m t ap di w talè a, ou pa sipoze twò ap pale de moun nan, ou pa menm konn si moun nan vle pale de ou, moun nan vle tande non w menm, epi ou menm ou pa menm konèt moun nan, ou plede ap fè yon pil pawòl, pale de li, pale de li, pale de li. Ou wè sa m t ap di w la? Chak jou. Diana, ou kòmanse wè sa m t ap di w la? Diana, wi, klè. L ap gen vi trè pwochènman, Diana, ou te konnen pa li k ap gen. Oh, epi moun nan, oh, moun nan granmoun, epi e sa w ap di de li. Oh, sa pa avoka John. Oh! Zanmi m Charles! Sa k pase? Nèg anfòm patnè m yo fè. Ou poze wi. Kòman pase jou yo menm? Nou la nou. Tout bagay anfòm? Tout bagay trè byen, tout bagay trè byen. Lontan n pa kwaze. Ah, sa fè kèk jou menn. Anpil fatig papa. Wi. Ou konnen nèg lan zòn nan la menn, anpil dosye. Anpil dosye. Anpil dosye menn, sa rann anpil fatig. Men an pasan m kapab di w malgre gen fatig konsa menn, men mwen trè kontan menn paske zòn nan mwen wè l trè bèl menn. Anpil anpil. Ya. E monchè, pandan m kwaze avè w la patnè m, m gon ti enfòmasyon m ta vle mande w wi, Charles. Monchè, mwen, avan yè m kwaze avèk 2 medam mèt la. Mwen, si m pa twonpe mwen, gen youn ki rele Dani, gen youn ki rele Diana. Men li sanble ke se 2 bon zanmi yo ye. Paske m te wè yo ansanm sou wout lan. E ke m ka di w mèt la, m twouve yo trè saj, trè senpa, tou sa. E di m non, kòm ou se youn nan nèg ki m ka fè plis konfyans nan zòn nan, pale m de medam yo non. Pale m de Dani e Diana, pale m de yo non. Bon, m byen kontan ke ou fè apwòch la, ke ou rive nan yon zòn kote ke ou jwenn 2 moun ke ou zanmi avèk yo, men gen youn ke kapab santiman ou gen pou li. Ya. An premyeman, m ap fè yon apwòch de Diana. Ok. Diana se jis yon moun de po. Ok. Moun de po kote ke l gen nan montre de vizaj ki ekstrèmman, ekstrèmman, ekstrèmman bèl. Yeah. Men san rann kont, o fon, se pa moun sa li ye. Ok. Dani, si w ap raple w byen ke Dieu dit que li tèlman santi l alèz li jwenn Daniel yon moun selon kè l. Yeah. Men m ap di w ke m jwenn Dani selon kè m kòm yon moun k ap viv nan kominote mwen. Ok. Se yon moun kote ke sa li o po, se sa li andedan, Ok. se sa li lakay li. Ah, monchè, mèsi man, mèsi, mèsi patnè m pou enfòmasyon yo. Paske tousuit m te fin kwaze avèk yo, paske mwen se yon moun m pa janm prese nan vi m. Mwen te jije bon, m te fè referans nan lespri m a ou menm, m te di, kèt, fòk mwen konstate, fòk mwen konsilte ou pou mwen konnen plis de medam yo, paske m te kwaze avèk medam yo. E sa t ap fè m anpil plezi, sitou pou m te gen ti enfòmasyon de yo. Mèsi anpil patnè m pou enfòmasyon yo. De tout fason, patnè m kontan wè w wi menn. Ebyen, ah, sa fè anpil tan mèt la. Ebyen, de tout fason, solid menn. Ebyen, n a wè yon lòt lè mèt la. Ebyen, pa gen pwoblèm zanmi pa m. Pòte w byen. Ou menm tou. Ya. M pa sèlman fè nan tout sa l gaye. M pran tout san m ni sa k koule nan venn ni sa k gaye. M konn konnen m pral ekri san m poko menm konn sa l gaye. Li ka rap, pwezi. Ah bon, ban m rele Dani. Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa Dani, kòman w ye? Wi, se Mèt John. Ya, nou anfòm. Gade non, m ta renmen kwaze avèk ou wi, kòman sa posib? Wi, alò mwen anfas lekòl Petit Frère de Sainte Thérèse. Ya, kay frè yo. An, ou tou prè a? Ebyen ok. M ap ret tann ou la. Dakò. Bonswa Mèt John. Bonswa Dani, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Byen, gras a Dye, kòman w pase jou yo? Byen, e pou ou? Nou anfòm, ou kapab fè ti chita cheri. Ah, m pap twò rete non. Non, nou pap tèlman rete vrèman. Kòman w pase jou yo, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, e bò kote pa w? Bon, gras a Dye nou la n ap lite, ok? E Dani, kòm ou di ou pap twò rete, alò mwen vle brèf ansanm avèk ou. Aprè nou te fin echanje nimewo telefòn, m te vle rele w, men m te nan men mwen pou sa, paske m konnen travay sa li mande anpil tan, avèk sa m pa gen ase de tan pou nou te pale. E ke pa di mwen rele w twò ta non. Ah, non, ou pa rele m twò ta. Ok. E Dani, sa m te vle di w, m ka di w tousuit m fin rankontre avèk ou, se mwen k pou di w jan m santi m. Kòman sa? E m ap poze tèt mwen kesyon, èske reyèlman se pa Bondye menm se pa Bondye menm ki itilize w pou m te rankontre ansanm avèk ou jou m te rankontre avè w la. Paske, m ka di w fè kè m vibre totalman. Mwen renmen w avèk tout kè m. Vrèman? E m ta renmen genyen w. Ou konnen m vrèman etone. Ah bon? Wi, m pa t atann ak yon pawòl konsa. E reyèlman, Dani, m kapab di w mwen menm tou, petèt, m pa kont ou lefè ke ou di ou etone de sa. E mwen menm antanke yon sèvitè de Dye, avan ke m pran dè desizyon, mwen toujou vle envite Bondye dabò. E malgre reyèlman m te santi santiman m te bat trè fò pou lè ke m te rankontre avèk ou. Men tousuit aprè, m te di, m p ap mache selon volonte m sèlman. M bezwen la prezans de Dye dan mon chwa. E m kapab di m te priye Bondye sou sa. E reyèlman Bondye pwouve mwen, si m gen yon moun pou m ta fè vi m, li pa lòt moun ke ou menm Dani. Ah bon? Mwen menm pou m byen di w, mwen pa fè eksperyans sa yo deja. E ni tou, jan w di l la tou, m pa fè eksperyans sa yo dèyè do Bondye. Ok. Sa w di m nan, bon, fò m byen di w, pou m fè yon bagay konsa tou, mwen pa, fò m mete manman m okouran e tou. Bon, m pa menm konn si w serye menm. Bon, pa di m pa di w serye non, e pa serye m di w pa serye, men ou konnen, paske ou konnen lòm. Wi. Ou gen dwa di m sa, poutan. Non, m kapab di w klèman, avèk tout franchiz mwen, Dani, mwen renmen w ak tout kè m. Antanke sèvant Bondye, ou mèt priye Bondye sou sa. E m pa gen okenn pwoblèm lòske w di m w ap prezante sa devan manmi. Ou mèt fè manmi w konn sa, paske mwen menm pou ou, m prè pou m afwonte tout. Dakò? E ou mèt priye Bondye sou sa. M kwè menm Bondye, gwo Bondye m lan, ki te pwouve m moun pa m lan, li pa lòt moun ke ou menm lan. M si e sèten menm Bondye sa tou, l ap fè w wè reyèlman, si gen yon moun pou ta fè vi w, li pa lòt moun ke Dye. Mwen menm tou, si Bondye wè ou se yon bon moun pou mwen, l ap fè m wè sa tou. M dakò. M swete ke w priye sou sa. M swete Bondye li menm l ap ouvri zye w pou l fè w wè santi. Pou fè w santi ke reyèlman se John ki moun pa w la. M ap priye sou sa epi. Dakò. M ap mete manmi m okouran. Dakò. M pwomèt ou sa. Dakò, Dani. Dani, m te kontan wè w, oke? Mwen menm tou m te kontan wè w. Dakò, m swete w pòte w byen, madanm, oke? Mwen menm tou. Alò, sonje avè m, sonje mwen, sonje mwen, e m ap panse avèk ou toutan, dakò? Ah, m ap panse sou sa. Je t'aime, mon amour. Merci Seigneur, merci Seigneur. Ala ou gran Seigneur, alelouya, merci. Sè Dani, pè e gras Bondye avèk ou. Mwen konprann volonte w pou sèvi mwen. Jèn gason sa w wè k sou chemen w lan, li soti bò kote pa m e se mwen k voye l pou ou. Resevwa li, lavi w va beni.